Hello, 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 sa k ap fèt, guys, kòman nou ye? So, m konnen nou pa tande m, nou fè yon bon ti tan nou pa tande m. So, jodi a nou la. Pandan nou pa tande m, mwen pa lage videyo sou afè teknoloji, astice iPhone pou nou. So, mwen fè yon ti panse, mwen di konsa, si m lage kèk aktyalite pou nou, èske n ap satisfè? So, se konsa maten an la m leve, m di, a, bon, m lage kèk aktyalite pou nou. So, ou konnen aktyalite nan mizik ayisyèn nan, nan sa nou ka di Aymay nan, se Wendy Baky. So, jodi a la m fè ti videyo sa la pou m pral montre w reyaksyon kèk atis k ap pale sou dosye bay Wendy a. So, nou pote yon atis pou ou, li pa lòt ke Richard Cavé k ap pale de Wendy. Mwen espere ou gade videyo sa jiska lafen, ou gade ti entèvyou sa Richard t ap fè avèk Wisterline Show, ok? But, abòne avèk chanèl la, guys. E Wendy, m te konn gen bon rapò avèk misye, m pale avèk misye souvan, men nou konnen ke Wendy kounye a pa twò pale a tout moun, li yon ti jan pi ranfème, e kounye a se, m pa, dènye fwa m te pale a Wendy, m te voye yon mesaj, m te se salye l. So, m pa panse ke Wendy vle fè yon ti rale kò l sou biznis lan li menm. L ap, m panse ke si Wendy pral rive yon lè pou l pèfòme wi. M panse sa pral rive. Ou panse sa ap rive? M panse sa ap rive. Bon, li di ke sa se yon konsè ke nou p ap janm jwenn, m pa kwè sa ap rive. Paske li di l p ap janm pèfòme. Tande, mizik, fè mizik lakay ou avèk mizik monte sou stage, se de bagay diferan. Wendy se yon nèg ki gen yon enèji anraje. Misye se yon nèg ki degaje anpil. E li t ap tris pou pèdi yon bagay konsa. Petèt ke misye fè de move eksperyans ki fè ke li pa vle fè l ankò. So, mwen espere nou te gade e tande sa Richard Cavé t ap di. So, si jan de aktyalite sa yo enterese nou, di m sa nan kòmantè a, epi chak lè gen aktyalite pou m lage pou nou. Ok guys, bye.